Cool, man. Oh, non, Blòk sa misye genyen, m pa byen konn misye, men. Yeah, man, sa gen la? Non, m pa konn avè nèg, se kòb la. Kòb la m bezwen, m pa konn avè nèg. Se avè w m t ap pale talè a, man? Yeah, se avè m. Se sa, man. Nou pa gen pwoblèm pou nou ba w kòb la, men. Men kote Samuel? Non, Samuel pa la. Se lè w fin ban m kòb la. W ap pran kòb la nan men. E lè sa, w ap wè Samuel. W ap wè Samuel aprè. Hey, sa. Fò w fin ban m kòb la. Kiyès moun sa ye la, menm? Oh! Se pa Samuel? Se Samuel, bòs sa. Se Samuel. Oh! Non, men bòs sa m pa t konnen. Se Samuel ki mete m sou kou a, men se pou m nan bagay m pa konnen. Zanmi m. Non. Sa k pase? Non, m pa konn anyen, bòs sa. Se Samuel, se a Samuel. Ou konn sa w ap fè, baz? Retire kò w la. M p ap tire w non. Paske w di w pa konn anyen. Yo, Samuel. Sa w fè m sa, Samuel? Samuel. Sa w mande m ba w, Samuel? Non, misye anraje, man. Kisa m fè w la? Ou mande m kay, men kounye a m ap travay sou dosye m voye w pati. Kisa m fè pou ou la, Samuel? Ou wè la m p ap tire w. Ou konn poukisa m p ap tire w? Ou deja ti fanmi m. Men ou pa moun menm. Vagabon ke ou ye. Oh, zanmi m. Ou pa moun menm. Ann ale. Ann ale. M p ap tire w non, men ou p ap janm benefisye anyen nan mwen ankò. Ou pa moun menm. Vagabon ke ou ye. Vòlè w ye menm. Royal kouri, ou panse Royal pi gwo? Oubyen se Manno menm? Youn nan de moun sa yo, si se youn baz, m ap fuck up yo, bon bay pòz la pou yo baz. Kounye a m nan gè menm. Men di kòb sa la, Royal pou pi gwo paske se Royal ki gen nimewo a. M pa kwè Manno ap vini. Mesye gade sa ki rive m. Kounye a se nan lari m lage. Oh Dieu. Epi yo ta di m sa menm. Nèg yo te ka rele m yo di m li lage menm. Mwen e li m ap veye. Tèt chaje wi man. Antoulèka menm. Oh! Sa k pase misye? Yo, yo, yo. Gen moun fou nan. Sa w gen w ap kouri konsa menm? Yo. Sa w genyen? Pale menn, pale menn. Yo. E, yon kou m ap fè, ke m rele patwon an. E, yo, m bouke. Zanmi m, ki jan de kou, ki jan de kou w ap fè a? M ap fè Samuel k ap fè yon kou. Men bòs sa vin kenbe nou. M rele bòs sa, nou di kou a pou 30 000 dola. Kiyès Samuel sa w ap pale? Kiyès ki Samuel la? Hein? Ki moun ki Samuel la? Yo. Ah, men pran san w pou pale, men pran san w pou pale. Kiyès ki Samuel la? Samuel menm. Hein? Kou a pa fèt menm. Waw. Bòs sa vini. Tande, ok, ki jan de kou? Ou fè yon kou sou yon bòs. Kidnape Samuel. Ke Samuel fè m fè kou a konsa pou nou ka fè yon kòb. Men, bòs la vini sot Miami. Kounye a kou a pa pase. Kounye a bòs la wè Samuel. Gadon tenten mesye. Sa vle di w ap fè yon kou, an konprenan ke yon kidnapin, Samuel la li menm kisa l di? Li fè w kidnapè l oubyen ou menm? Tonton Samuel, misye lòt bò, misye gen kòb. Kounye a nou dwe fè yon kòb. Kounye a nou fè 60 000 dola, 30 000, 60 000 dola. Ebyen kote kòb la ou menm? Kote kòb la? Yo pa kite wè Samuel, yo pa kite ban m kòb la. Yo pa gentan ba w kòb la? Wi. A mò, on fek ou ye monchè. W ap fè yon kou, ou gon jan pou fè kou a. Ou konprann? Ou gon jan pou fè kou a. Èske w konprann sa m vle di w la? Telefòn ou ap sone wi moun. Yo. Telefòn ou genlè ap sone menn. M pa ka pale, m pa ka pran apèl. Ah, pran apèl la monchè, telefòn ou ap sone baz. Yo. Pran apèl la. Non. Poukisa w pa pran apèl la? Enben, ou, monchè, monchè, e ou ki gen pwoblèm kou a la, e ou ki mal pase la menm, paske kòman fè? Pase m pap jwenn kòb la ankò menn. Kòman w fè pa jwenn kòb la? On nèg a son kou, jwenn yon kòb, yon nèg ki byen fè, sa pou jwenn kòb la, ou vle fè on kou, fè on kou pou l bon. Kounya men w ap kouri, ou prèske toufe, ou prèske mouri. Pale a nèg ou a frè m. Yo, m la menn. Sa k genyen? Kiyès sa? Samuel? Ah, ou fè m rate kou a menn, nan yo pa ban m kòb menn. Menm bò ti plas sa menn, e la m ye menn. Ah, ebyen ok menn. Yeah. Se jan w wè m di w la menn. Ou pa vle ap shit. Ou son nèg ki manke sou kou a. Anfòm wi. Bòs mwen. Sa k gen menn? Kòman sa ye menn? Yo menn, sa w fè m la menn? M pa fè w anyen non bòs la. Bon nou sou kou menn, nou gen zam sou nou. De moun pa t sou kou menn. Non e misye wi menn. Misye ki. Yo baz, w a chonje sa m te di w baz. Yo baz. Mete w la menn, w ap fè bak menn. Sa ka misye di misye mete la. Yo baz, sa m te di w, m pa t di w konsa m ap gen tout grenn cheve nan tèt ou. Wi, ou te di m sa men bòs sa m pa vle w bòs sa. M te di w m ap mete w nan pye bwa kòm m pa mache a bokit la baz. M sou kou baz, m ap mete w bò pye bwa sa. Mache vit fè. Bòs sa. Pa janm fè sa ankò. Ou gèt mare nou. Fò nou aprann respekte moun. Bon, ban m wè si rad ou pa souke menm. Ban m wè. Kèt mesye, gen kèk sitiyasyon ou twouve w ladann, se pou ta di poukisa se ou menm ki ladann. Paske, wè ayisyen, mwen se yon ayisyen m ye. Sobòt, gen nèg ki di yo p ap janm retounen pou yo fè byen a malere, ake ayisyen parèy yo, yo gen rezon. Wè mwen menm, aktyèlman la, m pa ta dwe la menn. Paske, bon, m just kanpe la, se tankou m gade yon moun, se chèche m ap chèche yon moun. M deja bon moun machin nan, se chèche m ap chèche yon moun m fè kado kay la. Wè ti bout tè sa a, m p ap janm tounen ladan l ankò, jamè, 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 jamè! Paske pou sa m fè, sa vle di, youn nan plis bagay ki regrete m, k ap tiye m menm lan menn. Fuck! Samuel andwa fè ti bandi sal rele m di yo kidnape l, manti menn! Shit! Bagay sa domine mwen. Keswa moun m jwenn nan, m pa bezwen konn desandan l, m ap fè kado kle kay la. Bon, m p ap menm pale, m kite ni papye, m kite tout bagay anndan l. Fè moun nan kado l, m fini. Epi m pran biyè davyon, m achte, m tounen baz. Pase, fuck, man! Nasyon sa, man, p ap janm avanse. Mantalite yo sal, mantalite yo sal, man. Shit. Wow, man! Fò m jwenn Manou kote seri a kanmenm. Paske m tire Royal, e pa Royal ki se Manou ak Royal ki te sou dil la baz. Fò m ta fin Manou tou baz. Ey, ey, m pa ka pran bagay sa yo menm. Shit, men m pa konn kote m chache manzè m pa ka wè l menm. M di a m ap bloke manzè menm a katouch menm. Pa nan kaka sa menm. Fò m jwenn manzè, paske manzè pa, paske manzè m al lakay kote l rete a, yo di m li pa rete la. Li pa ka, m pa ka mache m nan la, Yo, zanmi! Yo, sa k ap fèt la, frè m? Sa k gen la, papa? Ay, koze, men. Avanse m pale w non, men. Kòman w ap mache w dezole? Sa k ap pase w, men? Ah, pwoblèm wi, frè m, pwoblèm, zanmi. Ou kwè mwen menm, ou kwè w gen pwoblèm pase mwen? Ah, m pa ka di w non, frè, paske tout moun gen pwoblèm yo, zanmi. Zanmi, ban m di w, m konprann, ban m kanpe. Tout nèg gen pwoblèm, men mwen menm pwoblèm pa m nan, ou wè kote m ap pale avè w la, m pa gen pwoblèm kay, m pa gen pwoblèm machin, m pa gen pwoblèm lajan. Men pwoblèm pa m nan, jan w di a, chak moun gon pwoblèm. Men mwen ap mache w dezole, menn. Chè, menn, madanm mwen mouri, konprann? Ok. Kounye a m te gen yon bòfrè m t ap viv avè l menn, bòfrè a mete m deyò menn tout, konprann? Kounye a m vin jwenn yon fanm ankò mezanmi, fanm nan vin pran m. Yeah. Mezanmi, fanm nan vin pran m atè a wi menn, atè a m ap dòmi nan lari. Yeah. Konprann? Fanm nan mennen m lakay li menn. Ok. Fanm nan ban m tout sa l gen bezwen, tout sa m konnen yon nèg ka gen bezwen menn. Fanm nan ban m lanmou m konnen an menn. Yeah. A mwen m pa ka rete menn pou jan fanm nan ap fonksyone. Sa vle di nan lari w ye la menn? A mete m deyò zanmi m pran lari a ankò. Ban m di w, zanmi m, pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Ou wè pandan ke ou nan lari a, bon mwen menm m ap chèche lari a. Ou konn sa k pase? M gen yon patnè menn, misye ti neve m. M te soti lotbò a, m vin isi, misye ban m yon dam. Dam nan, m achte kay ba li, m peye kredi pou li. Lè m fini pou evite l redi m m bay yon jeran. Ti neve m nan, m ki t ap fè tramite, bay pwosesis papye pou m antre misye Etazini menm, pou m mete misye menm kote avè m. Misye pran ti vakabon. Misye rele m nan telefòn di yo kidnape l pou 60 mil dola baz. Men gon moun ki rele m, lè m kontwole pri m ap achte, m ap voye 60, m t ap voye kòb la menm baz. Se yon bòs m ye baz, m gen mwayen nan men m. Ou konn, anvan m di w sa menm, wè ban m di w. Mwen menm se peyi a m vle kite baz. Peyi sa ban m depi nasyon sa yon move nasyon. Ou wè kle sa? Kenbe l. Kay m t achte pou manzè a menm. Pandan m vini, bon mwen k ba ou l baz. Ou wè la, m santi w debarase m. Wè, m ka di w mèsi. Poukisa? Kay la te ban m pwoblèm baz. M te jis bezwen moun m fè kado l. M jwenn manzè ak jeran menn. Yo menn, bagay sa vekse m menn. Bagay sa, bagay santi m nwi menn. Imajine w menn, pou w se yon bòs menn, ou jwenn yon fanm nan lari menn. Fuck brother m, se yon reson ye menn. M ba misye kay la menn. M jwenn manzè ak jeran anndan sou kabann mwen menn. A jeran. Jeran menn, answit menn. M fini. M jwenn pwòp neve m menn. Pwòp neve m wi menn. M ap depanse kòb. Tout sa misye bezwen m ba li l menn. Misye rele bandi pou kidnap, yo kidnape l pou m voye lajan. Lè m vini menn. Kounye a lè m rive m jwenn misye avè bandi a menn. Lè m pote lajan misye. M t ap tiye misye menn. On fanmi ki fò sa wi frè. Ou konnen san rete san menn. Lè san se son ye gen bagay ou pa fè menn. Yo, zanmi m, ou mèt ale. Ou konn sa w ap fè? Lè w rive anndan nan klozèt la, w ap gen tout bagay anndan. Kay la konplè gen tout bagay. Papye kay la anndan. Ou mèt trankil ou. Mwen menm m p ap tounen ankò baz. Ale nan ri Lamatiniè a lòt bò a. W ap rive yon kote ki make Alexis Production TV menn. W ap wè kay la yon kay woz ki gon pòtay nwa. Ou mèt antre baz. Ou mèt ale baz. Ou wè mwen menm, M ap tou achte biyè m ale baz. Kite peyi sa menn. Yo, ti bagay la fè m mal menn. Oh, mezanmi, mèsi Bondye. Oh, m te nan lari a, mezanmi. Sa fè m mal menn. M te nan lari a, mezanmi. Oh, gad kote m te nan blòdè, men ki vin sove m, mezanmi. Oh, bòs nan kou m, manzè blaze m. Bondye fò, Bondye fò, Bondye fò, mezanmi, mèsi, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Kòm se Bondye w ap di mèsi, men, men leve nan men. Ale nan zòn nan kote m tou la, zanmi. Yo, mwen k pou di w mèsi, men. M remèsye w tou paske w debarase m, men. M pa wè kòman m t ap kite kay la, men. Yo, zanmi m, ou pòte byen tande, men. Oh, ou menm tou, frè. Mezanmi, konsa, men. Oh, mezanmi, mezanmi. Delivre m. Delivre m, delivre m, delivre m, delivre. Oh, tonnè, mezanmi, gad kote m ye non. Oh, mezanmi, Bondye sove m. Bondye sove m, Bondye sove m, Bondye sove m. Oh, Letènèl. Mèsi, mèsi. Mèsi, Bondye, mèsi, Bondye. Senyè, mèsi, Bondye. Oh. Epi sa k gen? Evis! Yo, sa k ap fèt menm? Poukisa w frape m konsa menm? Ou menm ki te mete m deyò menm w ap frape m konsa menm? M konprann sa, m te mete w deyò. M te mete w deyò. Men, pa rapò a kesyon m te poze w, fò m te mete w deyò. Oh, ou di m konsa m tchwe madanm mwen, mezanmi, madanm mwen, wi, madanm mwen, se madanm mwen pa m, ou di m tchwe madanm mwen, mezanmi. Men ou te mal fè antèman an. Ou fè antèman an dèyè do fanmi an. E m poze w kesyon, ou pa ka ban m repons. Kòman pou m pa ta ka mete w deyò lakay mwen? Monchè, m vin kote w la a, m se yon òm de Dye. M te di w m ap priye Bondye, Bondye ap ban m repons. E l ban m repons. Ou pa koupab non. Bondye fè m konnen ou pa koupab. Alò se pa m koupab, e Bondye konnen m pa koupab. Dye pale avè m. M fè de jèn pou m chèche repons lan, Bondye vin pale avè m. Li fè m konnen ke ou pa koupab nan lanmò sè m. M vini pou m mande w eskiz difèt ke m te aji avè w mal. Si w ap sèvi Bondye, kontinye sèvi Bondye. E mwen menm m p ap janm sispann sèvi Bondye mwen. Paske Bondye m nan, li konn fè mirak. E nan misyon m sot la. Nan misyon m sot. Se repons lan m jwenn. E m poko menm antre lakay mwen. M pase kay, ou konnen m te kite kay la. M pase nan lòt kay la, paske m te gentan gen dout sou ou. Yo te mete w deyò a, m panse w te ka tiye m. M te kite kay la, m chanje kay, m te ale nan lòt kay. Frè, ou di m te ka tiye w. Mezanmi, m pa konn tiye moun epi m te ka tiye w, frè. E sa m te Menm yon mouch m pa ka tiye non, men. Bon, jiskisi, Bondye fè afè l jan l vle, m mande w eskiz pou tout sa k te pase. Malgre yo di Kowonaviris la l deyò, mwen menm m ap. Frè, men se pitit Bondye nou ye frè. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Si Bondye ka padone w, m ka padone w tou frè. Paske ou konnen Bondye nou an pi fò. Bondye nou an pi gran. Ou konprann? Men m swete ke kontinye nan wout la. Bondye gen plan pou ou. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen Bondye ki tan fè pou mwen la frè m. Bondye fè pou mwen anpil. Anpil, anpil, anpil. Anpil, anpil. Bon, e, bon, aktyèlman la, kote w ye menm? Chè, Bondye, Bondye fè yon gwo bagay, yon gwo mirak pou mwen menm. Ebyen, kòm ou te gen yon fanm ki te vin mande pou ou, e li, li, li monchè, fanm sa a, m sove sou li. M sove sou fanm sa a menm. E kote w ye la kounye a? Ah, chè, lè m ap mache la sou plas la la, m kontre yon frè la menm. Se frè a t ap esplike m kijan bagay yo ye pou li menm. Konprann? E l t ap esplike misye tou kijan bagay yo pou mwen menm. Oh, si w wè kisa Bondye fè pou mwen, w ap sezi menm. Oh, Bondye lage yon kay nan men m menm. Bon, kounya la, e kay la m pral wè la, frè m. E kay la, oh, Bondye lage yon kay nan men m menm. Frè a just lage kle a nan men m. Oh, frè a di konsa, oh, kay sa se pou ou, m sezi menm. Men lakay mwen m ta pral avè w la. Monchè, apèn, a wè, m wè m gen kle sa a la, zanmi m p ap ka al avè w non menm. Nan kay la m pral wè la, frè. Kounya m gen kay mwen la, menn. Ou wè m pa nan dòmi nan lari ankò, menn. Bondye sove m, frè. Bondye sove m, menn. Kòm mwen te gentan di w Bondye gen plan pou ou. Ah, Bondye, Bondye, Bondye fè mirak, frè. M pa t ko konnen si l te gentan fè, kòmanse fè mirak pou ou. Bondye gentan fè mirak, frè. Ke Bondye beni. Oh, ou menm tou, frè. Ou menm tou. Pa gen pwoblèm non. Ale nan kay la m pral la, frè. M pral wè kay la menm. Pa gen pwoblèm non, menn. N ap mache, n ap wè. N ap wè. A Bondye. Ok, frè. Bondye beni w, frè m. Oh, ou menm tou, frè m nan. Ou menm tou. Oh, Etènèl, mèsi. Mèsi, Senyè, mèsi, Senyè, mèsi, Senyè. Oh. Nan lavi, gen anpil leson pou moun aprann. Lè w wè yon moun ap soufri, l ap pase mizè, se sitiyasyon an ki koz. Men, frè m nan kounya, li di m yo fè l kado kay, e lakay li prale, li te kay yon fanm, yo mete, li met, li tou, li pran lari ankò, men Bondye beni l. Pa janm imilye moun nan lavi w. Toujou pran sa pou leson. Lè yon moun fè w mal, bat pou fè l byen. Se la a w ap jwenn rekonpans lan. Lè m te mete l deyò, li pa t reyaji mal. Li te sèlman chwazi al nan lari. Enben, jodi a, men rekonpans lan, Bondye beni. Nou menm k ap gade m la, pa fè moun mal, toujou fè byen. Oke, m ale. Kounye a, si Samuel te fè dil lan li te gen pou l te fè a, e li menm ki ta ede m, ki ta ban m yon ti monnen, men, men li pa ban m rad, men sa l lage m. Ou menm m bezwen. M ap chache w, ou menm m ap chache w m bezwen. Sa w gen la, Samuel? Sa m gen la, m ap. Chita pitit, m eksplike w Non, kisa w ap eksplike m nan? Kanpe, kanpe, kanpe. Ou pa vin nan eksplike m nan. Ou wè kòman tonton lage m nan lari, pitit? Kisa w ap vin di m nan se yon lòt bagay? Kounye a w ap mete, w ap vin pase aksyon sou mwen? Nan lari m ap dòmi wi. W ap vin pase aksyon sou mwen kounye a? Bon se sou ou m gen espwa kounye a. Sou mwen w gen espwa? Ou fin blo m nan kou, nan kou m mete w sou li, ou fin blo m kounye a. A kisa m blo w la? M deja gen pwoblèm mwen. Chita pitit pou m esplike w. Wè m ap tande w baz, apre sa depi w se manti w ap ban m m ap blo w wi. Vini, vini la se tire m t ap tire w. Tande, m pa menm konnen se pa rele yo rele tonton w lan yo ba l yon tripotay sou mwen. M ap tande w. E gade m gade m wè misye parèt, li pa t menm gen plan pou l te parèt. Ok, ok, Kounye a l vin jwenn mwen kouche ansanm ak ti Alex, epi tou mete m deyò. Ban m fin pale avè w. E se Wak Wayal ki te sou kou a. E pa vre? Menm jou kòb la ap vini, tonton m vin parèt sou nou, li tou blo m. M tire Wayal deja, ou wè mache m ap mache, se tire m t ap tire w. Epi se mwen l met nan lari a avan l al chèche w cheri. Kòman w fè kite ba ou? Sa m te di m li t ap vini, li t ap vini. Premye fwa m bay ti nèg la yon ti bagay, m te di w m te renmen ti Alex. Kounye a li mete nou toulède deyò, ti Alex menm vire bouda li kite m nan lari an tou. E sa k pi tris lan. Ban m di w, de grenn rad sa yo m te gen la kon zanmi m pase pran. M chanje, sa fè m chanje. Apre sa, depi m wè l bare m, li tou pran kay li, m tande di m se moun l ap fè kwaze, l ap fè kado kay, ni machin, tout bagay. Ni kay lan wè l te achte pou mwen, e moun li di l ap fè kado l, ni pa m nan, ni pa w. Ban m di w yon bagay, Wayal ki blo m, èske w pa gen lòt moun ou te esplike bagay la? Wi, m te gen yon ti dam m te esplike sa. Èske w ka jwenn manzè? Ou sonje ti dam m te alèz avè l, m t ap esplike w m t al lakay li an? Wi. Èske w ka jwenn manzè? Aye fò manzè ta mouri. M pa ka kwè e li menm ki ta fè m sa. Depi timoun nou alèz. Wayal ki blo m. Ou konn sa k fè m di w se Wayal ki blo m? Paske li gen nimewo tonton m nan. E li k rele tonton m nan ki mete l sou kou a paske kote nou ye a ti fanm nan ou esplike a pa ta konnen kote nou ye. Pou jis li te konnen m te la yo m pa te bay vre. Jis yo mete w nan lari m pap kwè men si m pat gentan pale avè w m te jije. Nan lari m ap dòmi pitit. Wè jan m ye la fredi k ap manje po m la kote m chita la. Si m pat vin pale avè w m te kouri lage zam paske vin la refize m t ap fize w. M pa kwè m te ka al blo w jan nou te fin planifye jan m t ap byen pase. M rate kou sa kou sa fè m mal. Kou sa fè m mal. Men sa k ban m remò a e paske m te vin. E kounye a e ti Alex? Sa m konnen? Ti Alex di m, oh nan peyi m wi m prale, nan peyi m. M di e mwen menm w ap lage nan lari an. Li di oh sa m pa regle mwen. Sa son sitiyasyon lavi, sa son sitiyasyon lavi m blo blo. Sèl sa m pa twò regrèt, paske m te pran 400 mil dola sou misye, m t achte yon kay. E sa m pa regrèt paske m te gentan achte kay la. E m sonje gon patnè ki te di m pa dwe fè sa, m te di yon jou misye ka blo m, si m pa t pran kay la. E kounye a kote w dòmi? Nan lari a la w dòmi? Kote w wè m chita la la m ap dòmi. Kounye an se nan twò sansib pou fanmi, kounye a tout sa m te konn ap pran nan men l yo voye yo bay fanmi m, okipe fanmi m. Ou fè erè menn, ki koze m pral okipe fanmi sa? Bon w ap blo yon moun, se konsa w konnen fanmi pa blo w tou. Mwen m pa mwen menm m ap blo m gentan konnen nan tèt mwen depi m fè sa, bay yo se kou pou kou yo ye. Depi w blo yon moun, 100 tan 1000 an y ap blo w tou. Tèlman frèt la pitit. Epi tou, gade depi se bagay li te achte mwen, mete m avèk sa w wè nan anyen men yo. Men sa k nan men yo. Lajounen li ba ou oubyen lannwit? Lannwit li mete m chita nan yon beny. Li di m li p ap ka mete m nan chanm pou m dòmi, li mete m chita nan yon beny. So, yo, men, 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 pran sa yo. Pran sa yo, gen yon grenn kilòt ladan l, wa degaje w. Pran alè, pran alèz ou nan kwen an la, ou konprann sa m di w la? Cheri, kilòt sa w te renmen Non, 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 non. M pa renmen l ankò. Non, m pa renmen l ankò. Pran kilòt ou. E m pral fèmen pòt la demen si, eskize, demen si Dye vle, a lòb di maten, a lòb di maten, fout ou deyò nan kay la, m pral chèche yon malere. Ou pa moun menm, ou pa moun, ou blaze menm. Ale, ou konn sa k pase, fout ou la. Demen maten, granm maten, fout ou, fout ou, fout, bay. Ayisyèn twò pa bon menn! Men sa k pou rive, depi yon moun ou te nan yon sitiyasyon w t ap mal mennen, ou jwenn yon moun fè w favè l leve w atè a, e bay sa anpil valè. Si m te respekte tèt mwen, m pa t ap janm rive la kote m ye. Kounye a se nan yon beny li mete m, li mete m pou m pase yon nwit. Li pa mechan non, se mwen k mechant a tèt mwen. Men ni de ti grenn kilòt li ban mwen. Kòmsi depi se sa kòb li te achte yo, li pa ban mwen yo. Gade sa l pran ban mwen. M fè nwit lan chita sou yon ban lè l jou l flanke m deyò. M ta dwe jwenn ak tonton m fizye. Li mechan. E mwen k mechan. E pa ou k mechan. Yo pa dwe mete fanm dòmi nan yon ben, w ap ba moun nan dòmi nan chanm paske kay la gen plizyè chanm. Non, e mwen k pèdi dwa m. M pa ka di l antò paske mwen menm ki pa t sipoze al kouche avèk jeran, imajine w. Ebyen m p ap ka kite w la non, mwen m t achte yon kay, n a prale, nou pral nan kay la. Paske m p ap ka kite w la. Ann ale. Men m t ap tire w inosan wi, m pa ba w manti. Se sa m t ap tire w inosan, m pa ba w manti vre.